Men 5 ènmi lapriyè genyen. Si w fèk rive sou chanèl sa, m ap mande w pou abòne epi pataje videyo sa bay yon lòt zanmi. Premye ènmi lapriyè genyen se parès. Parès fè w pa ka priye Bondye, li fè gen anpil bagay ou pa ka fè. Chak ou konn leve dèfwa ou di, a m pral priye, men w santi yon van dekourajman, ou santi yon parès ki kenbe w, ki fè w pa ka priye. Sa se youn nan estrateji ènmi an itilize pou l ka fè w pa ann akò avèk Bondye, se parès. Dezyèm estrateji ènmi an itilize, se distraksyon. Dèfwa ou konn santi ou vle priye, men w distrè, swa nan telefòn, sou TikTok oubyen sou Facebook, sou YouTube. Tout sa se ènmi an k ap konbat ou. Sa se estrateji sa ènmi an mennen pou l ka konbat ou. Twazyèm ènmi lapriyè genyen ankò, se dekourajman. Dèfwa ou santi w dekouraje, ou santi w pa ta priye, ou santi dèfwa, bon, menm legliz ou pa ta ale, alevwa pou w ta priye. Katriyèm estrateji ènmi an itilize se fatig. Se vre w fè tout jounen an w ap travay, w ap vire, w ap tounen, w ap fè yon pil bagay, ou vin santi w fatige. Dèfwa fatig lan vin fè w pa ka priye ditou. Lè sa, se ènmi an k ap konbat ou. Senkyèm e dènye ènmi lapriyè, se manke lafwa. Manke lafwa ka fè w pa janm priye. Ou di, èske lè m priye, èske Bondye tande m? W ap fè yon pakèt dout. Lè konsa, ou manke lafwa. Se youn nan estrateji ènmi an itilize. Si w te kontan videyo a, pataje l ba yon lòt zanmi w, epi abòne, like videyo a. Bondye beni w, n a wè nan yon lòt videyo.